Aslè, mwen menm jan w wè m ye a la, konsa mari m renmen m. Mari w renmen klas, whatever sa klas pou ou a, m pa konn sa ki klas pou ou. De moun ap pran plezi yon birthday party, m tande oh ou pa gen klas. Mwayen de. M pa konnen, mwayen de m pa gen. So you want small curls, big curls? Pou mari w, fè mwayen de pou li, fè mwayen en pou li. Mwen menm, jan w wè m ye a, e konsa mari pa m nan renmen m, ok. Jan w wè m t ap pase yè swa, e konsa l vle l, e konsa l ye. Èske w tande m? E viv mwen vin viv sou tè sa la. M pa vin pran lòd nan men moun. Al pase pitit ou lòd manman w, papa w. M ap dejwe l kot paran l. Fanm sa pa gen klas menm. Lòt ane k ap vini an, m ap fè de fanm toutouni vini pou nou. M ap dejwe l kot paran l. Fanm sa pa gen klas menm. Lòt ane k ap vini an, m ap fè de fanm toutouni vini pou nou. M pa konn e sou mari nou m te mete stripè a, paske menm e sou nèg mwen m met stripè a. M pa konprann, m wè yon pakèt fanm fache. O Jezi, m pa t ap kapab konsa. Ou pa ka konsa, ou pa mwen menm. Èske se mwen menm ou ye? Non, ou pa mwen menm. M wè gen anpil moun ki fache. O, fanm sa ap dejwe ti gason. Kòman fè m pa dejwe l la? E pa nonm mwen li ye, m pa dejwe l la. E mari w la ou vle m vin dejwe? Ou vle m kite nèg pa m nan m vin dejwe mari pa w la pou ou? Paske m ka fè l wi. Anmède m pou n wè. Nou konnen mwen, m pa renmen moun anmède m. M se moun m antre lakay ou, m vini, m pran nèg ou a, m dejwe l wi, so pa anmède sante m. M ap dejwe mari m, kite m dejwe nèg mwen. Èske nèg ou m dejwe? Non. M pa dejwe nèg ou. M wè yon pakèt nèg menm k ap di, o, li p ap ka kite fanm sa. Kòman pou l kite m nan? M pa konprann. Nou te gen plan? Ou konn kite moun dous? M pa konprann. Depi yo kite w, e paske w pa dous. Ou wè m sanble yon moun ki pa dous? O o! M pa konprann bagay sa m tande o nèg sa p ap ka kite l. Ou te gen yon plan pou mwen pou l te kite m? E pa sè m mwen fè al gouye sou mari m non. E pa sè m mwen di kouche a mari m non. Se yon stripè m peye 1000 dola m fè l vin nan yon klèb vin gouye sou mari m. Lè l fini nou voye prèske 300 dola sou li anndan klèb la ankò. So, m pa ka konprann pou gen pwoblèm. E pa sè m non ki te sou nèg la, m pa konn, ki te sou mari m nan. M pa konn moun nan non. E pa t grand sè m non ki te sou li a, e pa t ti sè m non, e pa t kouzin mwen. Travay li te vin fè. M fè l vin fè bwa mari m di, aprè sa l ale. Mwen m rantre a bwa, m desann Chalèbwa. Ou konprann? Ok? So m fè l vini paske m pa t vle fè twòp travay. M di cheri fè bwa l.